Yo, m pa konprann sa k pase menm non, Edson menm. Gon fenomèn fanm k ap domine moun la, e papa. Ay, sa menm. Ou konnen gon pwoblèm ensekirite la. Ah, malgre sa tou, medam yo pa ka nan mawon, monchè. E nou k nan zòn menm nou, wi. Anben, fò n chache yon jan pou n jere l. Kèlkeswa sa n jwenn aprèmidi a, n tou vole avè l plat. Oh, nenpòt sa k pase, se fire. Fire. Yo, m konnen gon bagay, ou konnen gon bagay, m konnen ou konn ap itilize bagay nèg gòch, fò w kite bagay sa. Fò m, yo, dèfwa e moun nan k chache w pou fè sa. E pa mwen k ta renmen tire wòch la bay. Men malgre sa, men fò m eseye mete w nan plas mwen. Aprè sa, w a pran bagay sa ankò. Si yo pa fè m li, mwen m tou mete w alèz. An palan de sa, papa, mwen ap vini, sa k ap pase? Wi, demwazèl, tann m pale, silvouplè. 11 kònè, mesye. Bezwen nan 11 kònè avè m. M pa konn gen tout kònè sa yo non, ti bagay sa yo. Si ou rele yon moun, depi ou pa gen pou ba li, ou gen pou di l kanmenm. M panse si m rele w, sèke m gen yon bagay pou m di w. E vre wi, m konn tande pawòl sa yo. M ap tande w. Ou konnen w vrèman bèl, an pasan. M jwenn sa deja. M tande sa yo deja. Ou gen dwa jwenn li deja, men e pa jan m di w li an, p ap nan diferans. Serye? Wi. An pasan, ou vwayaje deja? Vwayaj la e pa li ki enpòtan. Ou gen machin? Machin pou kisa? Lè Adan ak Èv t ap renmen te gen bagay sa yo? Hey! Ebyen ou poko sou fanm. Ou poko bezwen fanm cheri a. Ebyen ou poko vwayaje, ou pa gen machin, ou pa gen yon goud nan dèyè w. A vle di fò w vwayaje nan peyi sa pou gen fanm? Oh oh! Ou ak de po bouda w. Ebyen m ale pas. Wè mwen menm jan de moun sa yo m pa fout. Depi nan 11 kònè la m te gentan wè sa w t ap di. Wi. Bagay yo pa bon menm. Oh oh, manzè ap di m ou a fanm ki, a nèg ki vwayaje l. Depi sou 11 kònè, ou tou an fanm pa Sa pa ka pa pa Antouka yo ann lage frè. Wi, e sa manzè fè, manzè sa dyaspora l fonksyone, e sa l di m la. Anben m gon kouzen m ki konn chaje machin anba lavil, misye gen dwa gen ti kòb nan moman m. M ap tcheke misye, m fè l vin sou mwen. La gen ti frèch tou, nèg k ap chaje machin sa yo frè m. Lè yo fè ti 25 goud, ti 7 dola, yo tou achte frè. E gwo koulè nèg sa yo mete yo. Bèl twal dèyè l la. Alo kouzen. Ah, ou konnen nèg poze menm, sa k pase menm? Yo, an pasan, yon bagay m rele w pou m di w la wi papa. Ou pa fè ti bras baz? Kòman sa, ou pa fè bras? E nan kisa w lage kò w? Kote w met bouwèt la menm menm? Yo, yo di m nan stasyon Bon Repo a gen ti bras avan m pale tout bagay sa avè w, fò w gen ti bras menm. Pase gon fanm m t ap pale avè l la, l di e dyaspora l bezwen baz. Ah met tout gwo koulè yo vin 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 kote m menn map moutre w manzè baz. Yo m konnen w gen ti kaka anglè nan bouch ou konfòme yo papa pou met ti anglè sou manzè nòmalman epi pou bon sou fanm nan tande papa. Aben ok nap wè lè w moute baz. Vin kounya. Yeah kouzen. Yo, kouzen m genlè pa enterese menm. M wè misye pa janm rele m bagay sa yo a. M ap ret tann li, li te di m l ap vini. Oh! Alo? Yo, e pa m ap tann ou pa janm vini menm. Nan kafou a m ye menm, kibò w ye la ou menm? Pi ba? An, ou mèt tou ret la, genlè bò kay fanm nan w ye menm. M ap tou vin kontwou w menm. Anben pa gen danje non. Yeah, m ap tou vin sou ou. Ok. Sa e bonjou l di w la, si w pa konprann. Bonjou. Yo, ou pa ban m fo anglè sa yo devan fanm nan non. Menm lè m pa konn anyen. M bliye, m konnen fanm nan. M wè gen ta. Avan w al kot fanm nan, m ap mennen w kot fanm nan kounya, men avan w al kote l, fò w gentan ban m yon ti kòb pase m konn bouwèt travay se. Kèt, anben ou pa frape menm ou menm. Ou konnen pa yon bras nèg pa soti. An pa nan menm, bon menm tou machan entèprèt mwen. Mwen m konnen w pa t enterese, bon depi talè a m di w m ap tcheke w menn pou w vini pou m al montre w fanm nan. Bon e kounya mwen, ou wè menm men, gade, gade menm non. Yo, ou te ka kontre avè l, pi devan la l rete, ann ale. Anben n ap tou ale. Entèprèt ou pa pale vye tenten anglè non apa. Bon konnen mwen. Yo, met bon anglè sou la pa. Fanm nan bezwen bon anglè. Yo. Apa nan men ti fanm nan yo apa. Patron. Si l wè m avè w la, l ka panse menm kokorat yo. Yo m lage. Yo, m ap rele pou m sa ka Tout di m sa tonbe. A monchè, bon bon bon. Hey, baby. Hey, men patron. So, I am American. Kisa l di la m pa konprann. Li di l se yon ameriken. Ah wi, vrèman, depi lè m ap vini an m wè mayo drapo ameriken an sou li. Li sanble a yon ameriken vre wi. So you are very beautiful. Wi, li di w ou bèl anpil, anpil. Oh, merci. Oh, yes, mwen bagay sa m pa fè. Li se sa m ap panse pou ta al lakay li avè l. Oh, pa gen pwoblèm. Depi se dyaspora li ye, donk tout bil mwen, tout sa m genyen, tout sa m bezwen, fò l ka ban mwen. Depi l ka ban mwen, pa gen pwoblèm pou m al lakay li, tout sa. Al enjoy, tout sa. Ok? Yo vin se amigas. Li sa pa pwoblèm menm, ou mèt gen konfyans nan li, l ap jere tout bagay. Ebyen, ok. So, let's go. Follow me. Li di si w ka swiv li. Ah, ok. Oh, oh. Jan nèg sa renmen kòb mesye, ki mirak yo, e pa lafanm? Ki mirak e pa vye bwèt li k nan menl? Chache. Yo, kouzin! Hey, jodi a la m regrèt ou pat la. Bon, jodi a gon bras nan lari sa patnè, m regrèt ou pat la. Kot nèg sa soti? Yo, ou pa twò di si w konnen li. Epi fò ti pati. E pa l pale anglè kounya, e vye kouzen m wi. Vye kouzen. E nou konn toujou ap travay nan frape bouda machin. Menm di si l konnen w, fè yo fon tout bag. Hey, m poko ka konprann. Antouka, papa, men sa m pote pou ou. Jodi a patnè te tèlman gon bras nan lari a, frè m. Kot bwèt ou a? Yo, e pa pa vin travay, ki kaka w fè la? E se pa de bras ki pa gen nan lari a non men. Kote vye bwèt ou a menm? Ey, ki bagay sa? E kwè e diaspora te ye? Oh oh, sa di an menm diaspora. Banm bon espwa. E, dakò, ou pa bezwen 25 goud ankò? Ey, yo, pa pale avè l. Ale papa. Yo, e pa ale pa ban m 25 goud la menm. A ban mwen non m a fout dlo sikre lè mwen menm.